Men zen an, men zen an. Si nou bezwen konn zen an fè, kot ti bredjenn nan pwen an fè, tout ti medam sou yo fè. Sa k pa ka kenbe rele anmwe. Si nou So mwen vrèman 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 dezole guys. Mwen vin mande Lovely Love padon poukisa. Hier Lovely Love lèm fin pale al moute live li di konsa si Widiana pale lap mete tout voice deyò kote Widiana te dil e mwen kouche a papam nan. M pat nan live la m te gentan blokel on moun ki voye pati sa ban mwen m di oh manti sal paka dil. M di sa Lovely pa ka dil vre, m di e sil ta dil fòk li konfimel. So mwen voye li konn pale avèk yon aktris ki nan feyton e te kondisip li. Mwen voye di aktris lan konsa poul di Lovely Love swa l konfimem sa Widiana di an si se verite ou pa. Pou mwen menm pou m konn sa pou m fè menm ke kote Widiana ye a m pa ka fèl anyen li jis Sendomeng e sil te isit li te dil vre li tap pran prizon pou sa. Lajan pa gen anyen sa pa ka fè. Pase wè non moun ou sipoze respekte sa. Lè m te sou m te sou ling nan avèk Lovely Love e jodi an m ap di l Lovely m te record ou lè w t ap pale, lè w t ap di m tout bagay yo. M te record tout sa w t ap di yo nèt. M te record li pou si se te yon verite pou m te ka konnen l. M pa deside pase record lan la paske M pale a Lovely, Lovely mete m alèz e l konfime m e l ban m prèv. Widiana di Milova konsa, li bare m ap kouche a papa m. E nan moman an m t ap jwe se fòt ou manman se sèlman Widiana ki te vin lakay la. Lè l sot lakay la m te gen pwoblèm avèk Milova paske Milova te vle m te fè èlmi pou Widiana, Widiana te vle m te fè èlmi pou Milova, m pa t chwazi fè èlmi pou pèsòn, m te still toujou zanmi avèk yo. Se dènyèman la Milova pale avè m pandan m te fè pase prèske 1 an, Milova pa janm adrese m lapawòl paske m pa t chwazi kanpe ansanm avè l pou m te fache a Widiana. Widiana still toujou pale avè m poukisa paske m pa renmen zen m pa chwazi antre nan zen. Ebyen nou konn sa k pase? M te di m pa t ap di sa sou entènèt lan non, men si m ap mande padon fò moun yo konn pou ki rezon m mande padon. E m pa pral pase rekòd lan, m p ap bay prèv, men m gen tout prèv yo la. Widiana di, Milova li bare m ap kouche a papa l, a papa m. Milova menm ou konn sa l fè timoun? M bloke ni Milova ni Widiana sou IG poukisa? Wè foli, wè foli e atis, foli soumoun, gen de seri de frekantasyon m p ap fè nan vi m ankò. Wè entènèt sa, m konfime l a bouch mwen, e m di l a bouch mwen, p ap janm pa gen zen. Wè se kounya wè m di l nan live lan, gen yon pakèt moun m ap site non la, so kit se vizibilite m ap bay kit se non, Demirex TV gen rezon. Bagay petisyon sa p ap rive okenn kote vre. Y ap toujou gen zen. Sa k fè ap toujou gen zen? Imajine w si Widiana te di Milova yon bagay konsa vre. Se pa mwen menm pou yo di sa, bagay la se pa ant atis atis pou l pale. Epi w konn sa Milova fè? Milova moute sou Instagram li ekri Lovely Love, li di Lovely Love, men tèl bagay Christoo kouche a papa l, men sa Widiana di l pou l fè videyo sou li pou li. Ok, li pa di l fè videyo non, mwen konn Lovely Love son moun k ap fè videyo li ye k ap pale de zen. Lè w moute sou Instagram w al sou Instagram ou di l konsa pou l fè videyo, pou ou di l men e Widiana di w konsa mwen kouche avèk pwòp papa m, li bare m ap kouche a papa m. Lè w di medya sa, sa w di l fè, e pa videyo w di l fè, e pa buzz, imajine w si Lovely, Lovely Love dènyèman l t ap di l son ti pitit li tèlman renmen. Hein? Si Lovely Love, ou konn sak fè Lovely Love dil pa fè video a? Ou konn sak fèl dil pa fè video a? Paske lap swiv mwen lontan. Lap swiv mwen lontan, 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 li wè m pa yon moun konsa, sa yo di an, sak di an pa vre. Li pa fèl, men li te mete tit lan. Imajine w Milova, map fonksyone avèw, m fè yon feyton pou ou ki se se fòt ou manman. Lè feyton sa fini, m pran imilyasyon nan men w, m kriye maten midi swa chak m al nan pwojè. M pat deside pale non men si ou menm jounen jodi an w ka fè m li pa gen anyen w pa ka fè. E m garanti w si m pat bloke w ou te ka kwaze m yon kote w fouwe yon kouto anba kou m. Milova. Wè Widiana, m pa di Widiana gen de seri de bagay li pa fè non tonnè boule m timoun m jire sou lavi m pa kwè Widiana di m kouche a papa m vre. Poukisa? E pa paske l ap kriye non, men lè Widiana m voye mesaj yo ba li m bloke l li gentan kouri ekri m sou tiktok m pa wè l, li voye bay Nana Widiana manke mouri yèswa lè l tande Milova di konfime se mwen k di l e Milova voye bagay la bay medya pou fè videyo sou li pou desann mwen. Yè lè m t ap kriye, m t ap pale a, Milova premye, se premye aktris ki ekri m, ki di m o pa pale, pa fè zen, e m gon moun, m gon prestij sou entènèt lan, m gon prestij m ap jere sou entènèt lan, e m sipoze toujou kenbe l, m son moun ki respekte sou entènèt lan, m son moun kenbe tèt mwen jan m sipoze toujou respekte l, poutan se ou menm ki t ap eseye desann prestij lan, t ap eseye kraze l, poukisa w fè l, e pa mechan w mechan? E pa mechan w mechan antanke fanm parèy mwen, nou nan sinema m jwe feyton pou ou, m jwe feyton pou ou, m jwe nenpòt 20 epizòd feyton pou ou se fòt ou manman, e men m sot gon konvèzasyon pou ou lè w pral rele m sou yon nouvo pwojè e m asepte pou m al jwe l pou ou, e pa mechan w mechan, m pa di Milova, m pa di Widiana p ap di l non. M pa di Widiana p ap di l non, men wè la, m ap wè wi Milova, wè Widiana te ka di l nan moman an, li te ka di l. Men antanke ou menm li di l lan Milova, sa w fè w ap vin kote m pou m diskite sa avèk Widiana. W al sou entènèt lan w ekri Lovely Love, Milova, w ekri Lovely Love, ou fè Lovely Love konnen ke m kouche a papa m pou l fè videyo sou sa pou ou pou desann mwen sou entènèt la, ki kè w genyen antanke fanm parèy mwen? Ou pa yon moun pou moun mefye de ou, pou moun pè? Nou anba chal konsa, nou menm ankò ki renmen zen. M poko janm konnen m moute sou entènèt m ekri yon medya pou m di fè sa sou atis, sou atis. Poutan nou fè m yon pakèt mal. M pa janm pale, m pa janm gen pwoblèm. M toujou montre tout moun m byen ansanm avèk nou paske m toujou byen ansanm avèk nou. Menm ke nou fè m mal, depi nou pa touye m, nou pa souflete m, m ap toujou la avèk nou, m ap sipòte nou jan m kapab. Nou twò ipokrit nou menm nan sinema sa. Se pou rezon sa m bloke ni Widiana ni Milova. Gen de frekantasyon m pa bezwen fè nan lavi m ankò. Sinema p ap vin fè m foure tèt mwen kote m pa dwe foure l. Wè jan de frekantasyon sa yo, moun trèt. Depi moun nan trèt, li ipokrit, moun sa ka touye w tou, se lè l fin touye w l ap wè sa l te fè a. Pase wè moun ki ipokrit, ki trèt lan, e lè l fin fè aksyon an l ap wè sa l te fè a. Ebyen, pou m konfime nou, M di Lovely Love, pawòl ou di m nan m p ap konfime l non, bon konn sa l fè? Si m te ka pase voice lan, m te sipoze voye voice lan sou yon telefòn yon moun la, Lovely Love voye di Milova konsa, bon, ban m di w yon bagay, apa ou fin monte sou entènèt lan w di m konsa Christoo kouche a papa l pou m fè, pou m pale, ou fin di m sa bay ou pale sa ansanm avèk mwen, epi ou di Christoo konsa pou l pa antre nan zen sesi sela bagay sa yo, Lovely Love di m yon pakèt bagay, ou konn sa Milova di Lovely Love? Li di l konsa, Oh, m te fè w konfyans wi, m te pale sa ansanm avè w, m pa t janm te panse w te ka di l. Epi lè m ekri Milova, w konn sa l di? Oh, di m ki medya k di sa, m al antre, m p ap pale, m al di yo kaka, paske mwen menm m pa janm nan pale avèk medya, m pa janm. E m wè konvèzasyon Lovely Love a Milova a degrenn je nan tèt mwen, hein? Mwen m vin konfime tout sa k ap di sou entènèt lan, tout sa atis ap foure, tout sa medya yo ap foure moun sou entènèt lan, se Milova k ap mache di yo paske ou pa ka jèn fi pou nan eta sa. Ou premyèman, ou kreye pawòl la, ou mete l sou do Widiana, dezyèmman ou voye l. Ou wè kam? Ou wè kam si Lovely Love nan moman an, Lovely Love te fè videyo sou sa e l konfime l, li pase mesaj ou yo, li pase vwa w k ap konfime l lan, nan kisa m te ka tonbe sou entènèt lan. Men cheri, lè m di w sa bagay la t ap grav pou w wè, pou le moman m pa deside leve bagay la ankò non, pase m p ap al fè papa m okouran de bagay sa yo, men bagay sa t ap grav pou anpil si tout moun entènèt la ta pran nan mouda m o m kouche a papa adoptif mwen. Wè papa adoptif sa m genyen an, li pa gen pitit. Li pa ka fè pitit. On granmoun granmoun li ye. Se pa sèl mwen l adopte. Li gen nenpòt 8 moun sou kont li. M pa kè pou m di m adote, m pa gen pwoblèm pou m di on moun adopte m l ap rann mwen sèvis. E jounen jodi an, kòm m te toujou konn rele l papa, m toujou rele l papa, men wè pen e mwen k bay tèt mwen sa. M bay tèt mwen pen an, m bay tèt mwen rad la, m bay tèt mwen m fè efò pou li. M ap toujou rele l papa. Men baz, si ou vle tounen avèk bagay sa cheri, m t ap, mwen menm m potko janm nan zen sou entènèt la. Yo fè m anpil bagay wi. A m te wè sa yo te yon pakèt ti bagay minim. Nou tout se trèt sou entènèt sa. Moun ki pa trèt yo, moun ki bon moun yo, se yo nou pa vle wè sou entènèt lan. Nou toujou ap aplodi me medyokrite a se li menm nou plis alèz avè l. A ipokrit, trèt makiye yo. Se yo menm nou plis renmen sou entènèt lan. Gade Milova, sa k ta di sa? Wè nan vi pa m pa t janm te panse. Wè tout lè Lovely di m sa, m pa kwè non. M pa kwè. Wè Lovely di m sa, tout bagay yo m voye yo bay Maestro Kerwill pou enfòmasyon Milova. Maestro Kerwill okouran. Tout bagay ki te konn ap pase nan pwodiksyon k ap moute sou entènèt lan, sa k di e pa ou k di yo. Ou trèt anpil. Milova, M vrèman dezole pou ou men m pa t ap ka kenbe sa pou ou. M pa vle fè sa fè lolalite men si m vin mande Lovely Love padon pou yon verite nou menm ni ki nan sen m ki ba li e franchman fòk Lovely Love lan fò m te mande l padon ak tout kè m. M te mande l, m pa t rayi Lovely Love pou sa l te fè a non, m te fache m te klase l. Men ou menm, wè nan nivo rayi aktris parèy ou yo li grav anpil. E wè moun ki anba zèl ou yo, sitou Fednaelle, fò l fè trè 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 atansyon avè w Milova. M p ap vin pale afè moun, m p ap vin antre nan sa m pa dwe antre, m antre m annik jis di sa m konnen ki rapò avè m. Men wè Fedna, mesaj sa se pou ou fè trè trè atansyon avèk bann ti moun k ap fè sinema, bann ipokrit karesan sa yo avèk ni pitit ou, ni ou menm, ni mari w. Enhen. Sa k te ka di sa? Jan Milova konn ap rale kò l bay konsèy. Sèl fanm konsèy, e fanm konsèy li ye sou entènèt la wi. E fanm konsèy lan li ye. Epi w al sou entènèt lan, w al ekri medya yo, w ap ba yo zen pou yo fè sou atis yo, pou yo desann atis yo, pou yo denigre atis yo. Dènyèman w mete dlo nan je w ap kriye, w di o Widiana di w m kouche a papa m. M pa gen pwoblèm paske w te di l ou t ap eseye defann mwen. Men ou ap eseye defann mwen, ou pran mesaj sa yo, ou pran bagay sa yo w al voye bay Lovely Love pou fè videyo pou kraze m sou entènèt la paske m pa janm nan zen. Ki moun ou ye? Ki jan de fanm ou ye? Ki jan de bon, ki jan de moun ou ye? Ki jan de kè ou genyen? Ou gen manman. Jan m wè w sansib pou manman w, jan w konn ap di manman w renmen w, depi w annik nan yon zen, manman w e vant ba, manman w prèske mouri, men manman w pa konn pati sa lakay ou. Èske ap janm pa gen zen sou entènèt la? Non. Yè swa m di maestro Kerwill sa, m di pap janm pa gen zen sou entènèt la si se menm atis yo k ap pran zen pote bay medya yo. Kòman medya a fè konnen l pou l pale de li? Paske w pote l ba li. Ki sa k pase sou entènèt lan la pou medya a jwenn pou l di? Nou menm ki pote l ba li, nou menm atis yo ki pote l ba yo. Medya yo gen rezon e m vrèman dezole paske m te di foli medya. Menm ke nòmalman yo ka pa al etidye pou sa, men s on reyalite yo mete sou plato pa yo. Se videyo pa yo ke yo fè. M vrèman dezole pou tout moun k ap gade m la, tout moun ki fè, ki se medya k ap fè videyo de sou atis yo, m vrèman dezole. Poukisa yo pa janm fè videyo pou yo pale mal de mwen? Paske yo pa jwenn, paske m pa konpòte m yon jan sou entènèt la. Poukisa se nou menm maten, midi, swa? Poukisa se nou menm? M pa t janm te di m s on aktris non. E fanatik mwen yo konn ap di aktris Christoo, aktris Christoo wi. M pa t janm te gon karyè, m toujou di nou sa, m s on moun k ap defann mwen pou m viv. Si pa gen sinema vre, si gon moun k ap fè sinema nan moman la, mwen m te ka plis di se Maestro Kerwill, paske li menm li pa janm, menm ke yo mete l, menm ke yo frape l di wi, li pa janm okipe nou. Men e pa tout moun ki gen menm fon, menm santiman avèk Maestro Kerwill. E pa tout moun ki menm jan a Maestro Kerwill baz. Men m wont pou ou. M wont pou ou. Lè Widiana tèlman fè m kriye yè swa l ap di oh pou valè pwoblèm li gen nan kò l la pou kounya m bagay ap ajoute fi a prèske mouri sou kont ou sou konsyans ou menm ke se li ki te di l vre ki rapò sa te genyen pou t al voye bay medya pou fè videyo hein nan ki nivo nan ki nivo rayi nou konsa poukisa. Poukisa w rayi nou? Èske m Èske ou lè w nan yon pwojè m pase m pran wòl prensipal lanmou w? Èske m janm nan pwojè avè w pou se pa ou k toujou jwe pi gwo wòl nan pwojè a? Èske m janm rayi w pou sa? E pwojè m toujou fè plis hit ladan l ou pa janm ladan yo? Paske nou pa janm jwenn nou pa janm jwe fas a fas. Poukisa tout rayisman sa? Ou wè ka w, ou wè ka m si ti dam nan te fè videyo sou sa pou l te pale de sa. Lovey Love sipliye m anpil wi li di m pou m pa site non w nan live la men w pa moun ma chère. Fò Fednaelle fè trè atansyon avè w a tout timoun li yo. Sitou m tande se ex Fednaelle ki nan men w. Ou ka rayi vye madanm nan la l pa menm konnen. M pa di m ap mete nou dozado non paske sa w pwouve sou entènèt la amitye m wè w gen ou pwouve sou entènèt la w gen a Fednaelle la e pa vre ditou. Hein e pa vre ditou. Paske si w te yon moun ki te gen rezèv pou pwòp zanmi pa w ki se Fednaelle men omwen menm menm ou pa konnen ni anpit ni anpit ou sèlman wè w te ka gen yon ti rezèv pou mwen. Milova ou lè wap mache bay zen epi wap akize moun ou lè wap mache bay zen ou konn sak bèl la si w te bay zen an epi ou te peye ou te peye pou bay zen an pou omwen ou nan k lagel konsa m gen lenpresyon se vann ou vann zen yo yo peye w pou bay zen m pa enève non mezanmi ann serye. M pa enève non, men mezanmi, sa k bon kote yo fò m di l tou. Si Milova ap fè yon jan de bagay konsa, epi l gon pakèt fanatik ki ap toujou ap mete men nan dife pou li. M pa di nou pa renmen Milova. Fanatik Milova pa fanatik mwen. Moun fidèl Milova yo pa moun fidèl mwen. M gen fanatik fidèl pa m ki se fanatik Milova. Ou di Milova gen fanatik fidèl pa l ki se fanatik mwen. Nou fon, èske, bon kounya la, mwen m poze fanatik yo yon kesyon, èske ap janm pa gen zen nan bagay sinema sa? M te di Maestro Kerwil sa. M te di m p ap fè live, m te jis bloke medam yo. M te di Steve sa tou, m te di m ap jis bloke medam yo, m p ap fè live. Men si m mande Lovely Love padon, paske Lovely Love di m chanèl li ap desann anpil la, moun yo ap plede sinyale chanèl li a, chanèl li a ap plede desann e fòk m fon fason pou li. Li pa di m fòk non, m di m pral mande l padon pou moun yo ka sispann paske li pa gen tò, se di yo te di l. Manzè ap pran pòz li k pi bon sou entènèt lan. Pi bon moun ki gen sou entènèt yo, nou pa konnen yo vre tande. Pi bon moun ki gen sou entènèt yo, nou pa janm ankouraje yo nan anyen. Enhen. Pi bon moun ki gen sou entènèt yo, nou pa janm ankouraje yo anyen. Tout moun sou entènèt lan se bon moun. Pou mwen, tout se bon moun. Men mezanmi, ann eseye wè bon kote. Nou pa konn. Nou pa konn vi moun. Men m pa gen youn nan sinema, nan moun nan sinema sa yo k konn menm wout lakay mwen kote m abite. Sa k fè yo te konn kote m te rete kot papa adoptif mwen, paske se te yon gwo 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 bilding kay li te ye, m te konn vin bay choute feyton, m te konn choute feyton ladan l, e yo te vin ladan l, regrè lavi m ki te fè yo konn kay sa. Kote m abite, kay pèsonèl pa m cheri, moun pa janm konn sa, paske mwen menm m pa melanje vi prive m, vi prive m avèk medya, avèk sinema. So, m swete nou, Milova, m swete w pran anpil konsèy. E wè moun k ap fonksyone avè w, fò w fè anpil atansyon avè w, paske w se yon moun ki gen anbisyon, ou se yon moun ki egoyis, ou se yon moun ki pa vle ouvè wout pou pèsòn. Hein? Men sa m pale la, si m t yon moun ki t ap bay pawòl moun, m t ap tèlman di bagay, m panse jodi a la w t ap kite ti tèt entènèt sa. Men afè pa m, e li k fè m mal, e li pou m vin di. Ou fò w kite tande madanm. M pa t janm te konte, m pa t janm konnen m t ap rive nan nivo sa pou m pale de nou sou entènèt la non, men fò w kite. Pase fòk yon fwa kanmenm, fò tout moun te wè kiyès ki t ap mache lage vi prive atis yo bay medya yo pou pale a sou entènèt lan. Fòk yo te wè nou. Fò m te, nou tout se zanmi yo, nou tout se best friend yo. Mwen m sa k fè m gen kontak ak yon medya nan entè, nan bòk mwen kounye a e paske Ashley se kondisip Lovely Love. Bala te fè Ashley live, li mete m, li te fè Ashley mal anpil, li mete m sou ling ansanm a Lovely pou Lovely esplike m. M te record Lovely. M pa pral pase record video a, m t ap di w al pran telefòn Dave lan pou mwen pou m te record li, men Dave pa vle pou m pase l. So m ta pral pase vwa Lovely e m pa vle pase vwa Lovely paske se padon m vin mande, lapè m ap mande pou Lovely, m pa kab vin pase vwa l la ankò. Men monchè, ou fè twòp Milova, ann fon poze. Nou deja gon pakèt vye tenten feyton n ap fè sou entènèt la k pa menm gen, tankou Demirex te di, istwa yo pa menm bon, moun pa bon. Mwen m sot pase yon casting, m gen lenpresyon e m pral fè yon pwodiksyon, men m p ap ekri feyton non, m fè Maestro Kerwil ekri yon pwojè mwen m fè yo jwe, m fè moun ki konn ekri ekri pwojè pou mwen m fè yo jwe, m pa pral ekri anyen san sans pou moun pa menm ka gade l. Men mezanmi, nou mèt al legliz, nou al ekri, nou mèt al konn ekri, nou al enspire, nou al chache enspirasyon lè n ap fè pwojè nou yo pou yo ka mache, nou sispann fè zen. Nou menm gen gon pakèt nou menm, gon pakèt nan nou, gon pakèt nan nou, ki pwoblèm nou genyen? Nou gen gwo pwoblèm sa, depi pa gen zen sou entènèt la, nou pa santi nou byen. Si ta gon semèn pa non nou p ap site sou entènèt la, non yon moun p ap site sou entènèt la, nou p ap santi nou byen. E lè non moun ap site, moun nan inosan wi podyab. Epi boum ou tande non l pete sou entènèt lan, epi kiyès ki ba li? Youn nan sen yo k ap ankouraje yo, k ap di yo sesi, k ap di yo sela, ki bay li. Hein? Si nèt ou ouvè la, m pral tann mwen. A m pa pral pase vwa Milova la. M ta pral fè nou tande yon voice Milova voye pou mwen yè kote lè m te vrèman fache m t ap kriye. L ap di m oh pa fè sa madanm, ou gon prestij w ap jere sou entènèt lan, ou se youn nan moun ki respekte sou entènèt lan, ou gon yon karaktè, ou gon sesi, tout moun respekte w, ou pa renmen zen, pa al agrave bagay la, poutan l konnen si bagay la agrave m ap fini pa konn verite a. Men mezanmi menm ke Widiana te di w pawòl la, ann serye, si se Widiana ki te di w li, ki rapò sa gen avèk medya pou bay medya l? E pa paske w bezwen desann mwen, paske w bezwen kraze m ki fè w bay medya l pou fè videyo? Antouka m ale tande papa, m pral nan tounaj men l gentan 9 è 58, Ban m rele moto pou vin chèche m la, m al nan tounaj li domine m tande. M p ap fache pou nou ankò sou entènèt lan. E nou p ap jwenn mwen. E m tèlman gen bagay pou nou fè m sou entènèt lan m pa di. Men sa, kòm m te gentan pale yè e si m vin mande lapè pou Lovely Love, fòk m te demaske ipokrit karesan sa yo. E timoun pou ton, pou, kijan ti tonton sa rele wi? E a m p ap rive jiske la. Timoun pou sa, e. Pou sa, mwen bloke ni Widiana ni Milova. Gen de moun ki pa egzanp pou mwen sou entènèt lan. Gen de frekantasyon m p ap fè ankò nan lavi m. E ni Widiana, si w te ka vin lakay mwen, ou pa menm konn papa adoptif mwen, ni an pent ni an penti. Ou fè yon gwòsè pawòl konsa, si w di l vre, kòm m pa kwè w ka di yon bagay konsa. Si se Milova ki di l vre, jodi a m sot priye pou ou. Si se sou konsyans ou tout moun yo ap denigre Widiana sou entènèt lan konsa, m priye pou ou cheri, pou Bondye pase avè w. Mwen m deside gen de frekantasyon m pa fè sou entènèt lan ankò. Se sa k fè m chwazi bloke ni Milova, ni Widiana, ni sou Instagram, ni sou WhatsApp mwen, e sou TikTok m pral fè menm bagay la, e sou YouTube m pral fè l, jiskaske m bay sinema a do, m bay sa vag. Lè m rive yon kote, m ap toujou salye yo, m ap toujou di yo bonswa, men jan de moun sa yo, m p ap swiv yo paske yo pa egzanp pou mwen. So, mèsi a tout moun ki t ap gade. Si gon moun nan moman an la ki toujou egzanp pou mwen la, se Fednaelle, nan medam nan, pami tout medam bann trèt sa yo, e ki te nan MK Agency an, si gon moun m ap toujou swiv sou entènèt lan, se Fednaelle, malgre sa yo fè l, malgre sa yo di, pa gen moun ki inosan, pa gen moun ki pafè, men li toujou la, li toujou la, li pa janm pale, li pa janm demaske ipokrit karesan yo, mwen menm, sa te fè m mal, m pa t ka kenbe l, m ap toujou swiv Fednaelle, m ap toujou swiv Jenny Queen, m ap toujou swiv Gina, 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 wi Gina, menm ke l pa tèlman fè feyton ankò, m ap toujou swiv Anabelle ki retounen avèk yon pakèt pwojè la ankò, m ap toujou swiv Christie, m ap toujou swiv yon pakèt medam yo, sa m pa site yo, poukisa m di m ap swiv yo, paske menm ke yo gen ti pwoblèm yo a entènèt la, men yo pa janm melanje, yo pa janm melanje Win Christoo nan afè yo. Yo toujou ban m respè a menm jan m ap ba yo l. Se moun sa yo ki egzanp pou mwen pou lemoman. E imedyatman yo ta fè yon bagay, yo ta eseye desann mwen, mwen menm m ap unfollow yo tou paske mwen menm depi yon moun ou pa egzanp mwen, ou pa ka menm ban mwen yon konsèy. Tout vye konsèy ou konn ap bay sou entènèt la Milova, ann sispann paske ou menm se pi gwo trèt ki genyen nan sinema a la, si w ka pote enfòmasyon bay medya pou fè videyo sou medam yo. E wè Fednaelle m redi w li ankò fò w fè trè atansyon. M pa di w mefye w, m pa di w pa pale a besti w. Men fè trè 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 atansyon. Sèl sa m ap di w. E pou lòt aktè aktris yo, Maestro Kerwill m vrèman dezole pou live sa m fè a. M vrèman vrèman dezole pou live sa m fè a. E Steve Biko konseye m, m vrèman vrèman dezole. Tout fanatik ki se konseye m yo, tout moun ki toujou. E pwòp tèt pa m mwen bay yon direksyon. Ki se konseye tèt mwen ankò a, Esperancia ki se konseye Win Christoo, m felisite nou m renmen nou anpil, m renmen tout moun anpil, men gen de moun ki pa egzanp mwen ankò, m pa chwazi swiv ankò. M pral bloke dam nan sou TikTok tou paske m annik bloke yo sou Instagram, Facebook e tout kote. Kòm m pa itilize Facebook, m gon paj Facebook, m pa tèlman ekri sou li. M pral bloke. M pral bloke yo sou tiktok la mwen menm pou menm afèm pou yo pa wè pou yo wèl sou media yo. Men moun sa yo pa egzanp pou mwen. Gen de moun ki pa egzanp pou mwen. Kit Widiana te dil, kit Widiana pa dil, Widiana pa egzanp pou mwen. Milova pa egzanp pou mwen. Milova son moun ki ka met yon kouto anba koum. M pap pale, e poutèt sa m blokel, moun sa yo pa egzanp pou mwen mwen menm. E gamèz yo ye, bòz yo renmen, e zenyèz yo ye tankou yo pa nan kan atis, se foli atis yo genyen. M tande yo gen 7 an, 8 an nan sinema, yo pa menm konn kijan pou yo ede yon, ba yon moun lanmen pou monte. So gen de moun ki pa egzanp pou mwen, e Bondye kounya, tankou Wendy te di, m pa sonje pawòl la non, m son moun ki te lage m pa t an sekirite, kounya Bondye fè m an sekirite, kounya m gon fanmi kounya, m gon fanmi kounya. M gen fanmi, m gen konseye, m gen moun ki la pou mwen, m gen frè, m gen sè, m gon mari, pou m di m gon mari, paske e mari m li ye. M gen kouzen, m gen yon pakèt moun ki la pou mwen. M gen frè m, m gen bon frè m, m gen frè kot mennaj mwen, m gen.